E mesye yo nan Vilaj de Dye, m ap di nou sa pou m fini. Ranje kò nou. N ap rive sou nou. Si m gon konsèy m ka ban nou, chèche yon jan mete ba lèzam. Paske kèlkeswa jan an n ap rive sou nou. Paske peyi a gon prezidan k pa janm pè e ki pa lach. E ki gen anpil kouraj. Lapolis, lame Dayiti konnen m dèyè nou. M konnen gen reyinyon k ap fèt aktyèlman. Gen estrateji k ap mete. Vakabon pa ka mete nou an dewout. Pa gen dwa gon mèt kare nan peyi a ki son zòn de non dwa. Kote leta pa ka antre la. Sa vle di mesye m di nou sa. Ak tout sa n ap fè la nou pèdi deja. Nou gentan pèdi. Se sou woulib nou ye. Mèsi. Yo pran m sou pawòl mwen. Lè m deklare ke m ap fè kanaval le 6 desanm nan Nòdwès, opozisyon an voye yon lis, li di oke nou pran prezidan sou pawòl ann ale. Kanaval la pase pa gen yon wòch ki voye, pa gen yon kout boutèy ki tire, pa gen yon bal ki tire. Jodi a men wout Nòdwès ap fèt. Jodi a men rezo elektrik ap konstwi pou soti Pòdepè pou rive Ansafolè. Kounye a pandan m ap pale ak nou la, rezo elektrik ap konstwi pou soti Lasalin pou rive nan vil Pòdepè. Santral elektrik la fini nèt. Se konekte y ap konekte tank. Se lapli a k fè semèn sa a yo pa mete men nan ayewopò a. Sa vle di l ap bon ni pou ou k nan opozisyon ni pou mwen. Egzanp wout chyen k ap fèt, mòn chen, wout mòn chen. Ni depite k bò pouvwa, ni depite k te nan opozisyon, ni senatè k bò pouvwa, ni senatè k te nan opozisyon, l ap bon pou nou tout. Ayewopò Mòl Sen Nikola k ap konstwi, wout k ap sot Mòl Sen Nikola ki pral bòdmè Jan Rabèl, wout bòdemè k ap desann Jan Rabèl jodi a, wout Lasalin nan nou t ap plenyen jodi a m wè dlo a. M pwofite remèsye enjenyè depatmantal la. M wè ke travay w ap fè a frè, se yon travay engra, men fò w pa bliye se pa demen maten yo pral, moun ap konprann li. Fò w kenbe. Se pa kouri pou kouri. Se kouraj pou genyen pou kenbe pou kontinye fè sa w ap fè a. Ou pa wè mwen menm, sa k te pase m? Gen nèg ki te di, m ap pran menm sò ak Vibre Guillaume Sam. Jodi a m ka dòmi bò lari a. Pèp la tèlman kòmanse konprann. M rive Ansafolè avan yè, m sonje m chita sou plas Ansafolè a. Gon sekirite IRGPN ki vini k ap pouse yon moun, nèg la di, monchè gade, retire kò nou la, prezidan pa bezwen sekirite, kite chita chita l la. M chita sou plas la ak moun yo, m fè nenpòt 30 minit. Nou bay règ blag nou sou plas Ansafolè a. M pale a majistra a, m pwofite salye katèl Ansafolè a, majistra a yo ki te kòmanse travay nan wout pou ale Obòy la. M konnen minis travo piblik la ap panche sou ka nou an pou l vin jwenn nou, pou nou kontinye kraze mòn sa a. Mwen menm, m mande pou l soti depi devan Ti Sentàn nan. Ou wè kot, nou wè kote beton an rive devan Ti Sentàn nan? Pou l ale jis nan Kalaj Wòch la nèt, rive jis anlè. Se petèt yon 4, 5 kilomèt. Menm jan, si Mòn Chen, nou ka fè l. Mòn Chen se. M ta renmen gen de moun ki pa konn Mòn Chen an, moun nan Pòtoprens, m ta renmen nou pran machin yon lè pou n al gade kote k Mòn Chen an, n a rann nou kont moun sa yo nou wè k kontan an pou ki rezon ke yo kontan. Sa vle di, frè m yo nan opozisyon an, m pran legzanp Nòdwès la avèk nou. Pa gon kawotchou k boule, pa gon wòch ki voye, pa gon batay ki fèt. S on bon modèl. M pa konn moun ki nan opozisyon nan Nòdwès la, men m te wè lis la. Majistra, m pwofite remèsye w paske w te fè m wè lis sa. Lis ke moun opozisyon an te di men kisa k pou fèt, men kisa k pou fèt. Se peyi sa n vle konstwi. Nou vle yon opozisyon rezonab, yon opozisyon konstriktiv. So, ou gen wòch nan men w. Pokipe, sa m di w la, ou gen dwa pa konprann li. Mwen gen dwa pa wè l jodi a. Men kwè m, menm moun ki met wòch la nan men w nan, e li k mete l nan men m tou. E se li k met wòch la nan men pèp la tou. Pou fè nou 3, nou yonn goumen a lòt. Epi yo menm pou yo toujou rete la, pou y ap naje dans des eaux troublées, pou y ap fè lajan sou do nou pa milyon, epi pou gen moun k ap mouri nan grangou pa milyon. Se pou n goumen pou moun sispann fè lajan pa milyon sou do pèp sa a, pou n wè kouman pou n konstwi enfrastrikti seryez nan peyi a, pou moun sispann mouri grangou pa milyon. Famin ki gen nan peyi a. Se pa moun k ap vin rezoud sa pou nou. Se lè nou kòmanse met tèt nou ansanm pou n konstwi baraj irigasyon nan tout peyi a. Se lè nou kòmanse met tèt nou ansanm pou n konstwi wout, pou n konekte zòn de pwodiksyon avèk zòn de konsomasyon yo. Se lè sa a, n a tiye grangou sa a, famin sa a. Se lè sa a n a sispann kite de moun kenbe pèp la nan vant li. N a bay pèp la diyite l pou l ka reflechi menm jan ak tout moun. Paske ventre affamé n'a pas d'oreille. Menm jan m pran desizyon pou m konstwi Maryon, apre 91 an, dènye fwa te gen desizyon ki te pran pou te konstwi yon baraj irigasyon nan peyi a, se sou, ki gen rezèvwa sou li pou byen presize, se sou lokipasyon amerikèn an 1930. Tout lòt baraj ki konstwi apre 1930 yo, yo pa gen rezèvwa. Al verifye. Baraj ki konstwi sou flèv Atibonit, m vle pale baraj Kano. Baraj ke Stenio Vincent konstwi sou rivyè Vèrèt. Baraj ki konstwi nan rivyè Lakil nan Disis. Baraj Latanri ke m ap rekonstwi la kounye a. Yo pa gen rezèvwa sou yo. Yonn. Pa gen rezèvwa sou yo. Sa fè dezyèm fwa depi nou endepandan, gon baraj ki konstwi ak rezèvwa sou li. Yonn te kòmanse an 1930, sou lokipasyon amerikèn, sa gen 91 an, se baraj Pele. Dezyèm nan kòmanse konstwi sou gouvènman pa w la, pouvwa ke w ban mwen an, an 2018, n ap inogire l an 2021. Jodi a Bondye fè lapli a koumanse tonbe, rezèvwa a koumanse plen dlo. Moun malfeti k ap gade m yo, k ap tande m la a, kote dlo k te konn inonde nou an? Kote l? Kòmanse pale. Fò nou kòmanse pale sou rezo sosyo pou nou kòmanse di sa. Rivyè Maryon k te konn inonde nou, k te konn kraze jaden nou yo, kote l? Nou sere l pou ou, pou lè sechrès la rive, pou n lage l pou ou, pou l al wouze jaden w. Men se sa n bezwen, frè m, sè m nan opozisyon yo. An nou goumen kont ensekirite ansanm, an nou met tèt nou ansanm pou n jwenn bon jan mannyè, bon jan antant pou konstitisyon ke pèp la mande a pou nou fè l ansanm, eleksyon yo pou nou fè yo ansanm. An nou met tèt nou ansanm pou nou etone lemond. Nou te etone lemond an 1803 a Vètyè. Men se tèt nou nou te mete ansanm a Lakayè le 18 me 1803. Se sa k te fè nou te fè 18 novanm 1803. Jodi a, li pa twò ta. An nou etone lemond. Gon moun ki sou pouvwa nan peyi a, ki pa gen kè, ki gen kont a pèsonn. Frè m, sè m nan opozisyon an, kèlkeswa sa nou tande nou di sou mwen nan radyo, je vous aime tous. Je vous adore. M pa gen yonn nan nou m rayi. Sa pa janm rive m. Paske m konnen peyi a, li bezwen m, li bezwen nou tout. Paske pil bandi sa yo k ap tiye polisye yo, se pou n dakò ke nou gen yon pa de responsablite ladan l, paske n ap goumen yonn kont lòt. Men si n te met tèt nou ansanm, nou t ap met tout vakabon nan peyi a an dewout. Pa bliye vakabon yo anpil. Gen vakabon k ap alimante moun ak lajan yo, se vakabon yo ye. Gen vakabon ki abiye, k ap mete moun nan machin vit, bandi nan machin vit tente, se vakabon yo ye. Gen vakabon k achte zam ak bal nan peyi etranje pou voye isit, se vakabon yo ye. Epi plis ti vakabon k ap tire yo, vakabon ak sapat yo. E, m ap di nou sa, yo menm tou, ki nan sitiyasyon sa a, jodi a yo an kontravansyon ak lalwa, se de viktim yo ye. Men yo an kontravansyon ak lalwa, paske yo tiye polisye, paske yo boule machin polisye, paske yo kidnape moun. Fò lalwa ba yo yon repons pwopòsyonèl a sa yo fè a. Men pa bliye, se viktim yo ye. Ann pa bat nan 10 an, nan 15 an pou n pa gen moun sa yo ankò. Nan yo, nou pa konn konbyen nan yo ki te ka rive doktè, enjenyè, agwonòm, sa yo vle. Se yon peyi ke nou konstwi jan li ye a, paske gen moun ki pa gen kouraj. Gen twòp moun ki pa gen kouraj nan peyi a. Ou menm ki kache, reveye w, sot nan twou kote w ye a. Sispann voye ti mesaj konpliman ban mwen. E pa yo m bezwen kounye a. Vin pale tou. Vin di sa k fè w mal la. Tou manti al pa fon. Eske mete kouran nan peyi se yon bagay ki ka mal, ki fè ke EDH sibi 5 atak nan 5 mwa? Eske konstwi wout nan peyi se yon bagay ki pa bon? Eske konstwi baraj irigasyon nan peyi se yon bagay ki pa bon? Eske ponpe dlo avèk solèy se yon bagay ki pa bon? Konstwi lekòl nan peyi se yon bagay ki pa bon? Eske mande m mande nou pou nou tout chita ansanm pou nou wè si n a soti peyi a nan sa l ye? Eske sa pa bon? Majorite silansyez la reveye w. E mesye yo nan Vilaj de Dye, m ap di nou sa pou m fini. Ranje kò nou. N ap rive sou nou. Si m gon konsèy m ka ban nou, chèche yon jan mete ba lèzam. Paske kèlkeswa jan an n ap rive sou nou. Paske peyi a gon prezidan k pa janm pè e ki pa lach. E ki gen anpil kouraj. Lapolis, lame Dayiti konnen m dèyè nou. M konnen gen reyinyon k ap fèt aktyèlman. Gen estrateji k ap mete. Vakabon pa ka mete nou an dewout. Pa gen dwa gon mèt kare nan peyi a ki son zòn de non dwa. Kote leta pa ka antre la. Sa vle di mesye m di nou sa. A tout sa n ap fè la nou pèdi deja. Nou gentan pèdi. Se sou woulib nou ye. Mèsi anpil.